nan. Ah, nou ta jwenn yon 5 la, n t ap bon. Men sou sa la, n t ap fè gwo vant. Oh, men wi, men wi. Vwazin. Men ni la, wi. M gentan wè l, wi. An anglè se vwezin. An anglè se vwezin, an espanyòl se vecina. A pa vin ranse la. Sa k gen? Kisa k gen la menm? Kote nou vini? Sa k gen? On pwojè nou lanse la, on pwojè. Ki pwojè l ye la, Liza? Ah, pale. Ou konnen ou PDG a, si w pale y ap plis konprann. Ou mèt pale monchè. M ap pale antanke PDG, m met PDG pwogram. On pwogram nou lanse, m met PDG a. Ki pwogram li ye? Eksplike m ni. Nan zòn nan la ou konnen. Nou ti jèn la, nou pa fè anyen. Nou gon pwojè, ou pou ta ede nou. Yon biznis nou lanse. Nou lanse la. Li sou pye. Ou poko konnen. Nou gentan vann plizyè poul, wi. Nou vann poul leswa. Nou vann poul leswa? Poul leswa. Leswa. Kòman e leswa nou vann li an? Ou konnen lajounen pap bon pou nou. Pap bon pou nou. Pap bon pou nou, konprann? Oh, oh, m poko konprann. Non, lajounen pap bon pou nou. Si nou vann poul lajounen, lajounen pap bon pou nou. Pap bon. Paske ou konnen moun sou katye a pa renmen lè moun. Yo malfektè tou, yo malfektè. Yo pa renmen lè moun ap fè biznis, yo ka devye w. Yo ka devye nou la. Vin tande. Tande la, nou gen gwo pye la. Sa gen la, manman? On pwojè yo lanse, yo bezwen fè biznis. Sa sa leta. Ou wè moun ap pale avè w. Leswa y ap vann poul, yo pa vann poul lajounen. Poul leswa? Wi. Kot biznis la sòti? Ban m di w. Ou konnen, moun sou katye a, moun pa renmen lè moun ap fè biznis. On biznis nòktin. Ya nou vin on biznis. Poul leswa. Kounye a nou vann poul la leswa. Depi w bezwen poul la, mèt fè kòmand ou. N ap ba w leswa. Men lajounen pa ladan. Lajounen pa ladan. Manman pa achte tande. Kòman pa? Ou tou ap dekouraje moun. Mwen gen manman ou pa achte. Kòb la yo k ap bay li oubyen? Non, men y ap ban m eksplikasyon. M pa ka konprann e leswa. An, w ap achte? Epi lè w fin achte poul la, e tou tiye l wi, tou tiye l ou manje. Pa nan bay lage poul ou sou katye a. Ou achte poul mwen pou e nou pou di m kilè pou tiye l. Non, manmi li pap bon lè w lage, li pap bon pou nou. Chak biznis gen prensip pa l. Li pap bon pou nou. Pou nou m ap achte. Non, lage a pap bon pou nou manmi. Lage a pap bon pou nou. W ap kraze biznis lan manmi cheri. Nou vann ou yon poul leswa, menm leswa a tou pase kouto tou tiye l. E sa fè e vandredi, e vandredi nou vin di sa. Nou vann ou li samdi, dimanch. Wi. Pa nan lage pou vwazinaj ap wè poul ou sou katye a, vwazinaj isi pa. Bon menm plim yo fò yo pa wè l tou nan. Si toutfwa ou menm tras kenbe plim yo nan men w, li t ap pi bon pou nou. Pa lage yo pou kote moun wè yo menm. Ok, m konprann wi. Antouka mwen m pa konn afè w non manman, mwen di w pa achte. Ou pa konnen manman, ou pa konnen. Ban m di w. Epi ankò, nou p ap ka vin ba w poul la lakay ou non, nou p ap ka livre l lakay ou. Ki bò n ap livre l? A di w ap ba nou yon kote. Yon lòt adrès pou ba nou. Pou nou mete l pou ou, w a pase pran l. N ap pase depoze poul la pou nou, nou pa ka vin ba ou l lakay ou dirèk. Ba nou lòt kote, n ap pase depoze l pou ou. Nenpòt kote ou vle. Nenpòt kote ou vle. Ah, ok. Nou pa ka depoze l lakay ou. Enben, m ap achte 3. 3 poul? 3. M ap pran 3 poul, m pral ba nou adrès la pou nou depoze l. Ou byen wi, ou mèt ba nou. Pa gen pwoblèm. N ap pase mete l pou ou. W ap rive la nan pwent anba la, w ap wè gwo gwo kay ble e blan. Komisarya a, ou mèt depoze yo la mwen. 3 poul? Bon, mete yo nan komisarya? La, ou mèt mete yo. Nou p ap vann avè w. Depi sou jan l t ap pale a, m te gentan wè, m te gentan wè. Nou p ap vann avè w. M te gentan wè si kraze biznis la. Nou p ap vann avè w. Nou kraze biznis, nou p ap vann avè w. Nou pa gen kliyan sa. E pa m vann la. M fè mare nou. Lè m di m ap fè mare nou, m p ap fè mare nou vre. Ou pa sou fè nou vann. Ou pa sou fè nou vann. Nou pa gen kliyan sa. Nou pa ta ka bezwen vre. Ann antre, ann antre. Waw, men la bèl. La bèl de la bèl. Kote m vin la? Kòman sa w vin kote m? M pa konprann. Kote m vin, pawòl m vin di w la? Ki pawòl li ye la? Vin afwonte w. Nan kisa w vin afwonte m nan la? Al ye la menm. Ou pa tande gon pawòl ki di, tifi se gazolin, ti gason se alimèt? Wi, m konn tande l wi. Ann limen, ann limen. M pa konprann, kòman ann limen an? Sa k rele konsa ann limen an? Ann pran dife. Ann pran, kòman, m pa konprann. Sa vle di ann renmen. Ann renmen ak kiyès? Avè m. Avè w? Talè, m pa konprann, m pa konprann. Bagay sa mande fò m rele manman m, m pa konprann avè w pou m renmen an. Avè m ou p ap renmen? Talè, èske sa m tande? E sa w tande menm wi. Manman! Manman! M ap rele manman m pou ou. Kot lò byen rele manman m? Kòman pou m pa rele manman m? W ap manje la chak jou epi w bezwen pou m renmen ansanm avè w. M pa konprann ou. Pa fè m sa. Kot lò byen rele manman m? Ou konn manman w Ezin. Manman wi. Sa w gen la? Hey! Ezra! Hey, bon rive l Bazin. W ap kite m pale wi. Ki sot kote l sòti? M tande oh tifi se alimèt, ti gason se gazolin. M pa konprann kòman l di pawòl li a, oh ann limen, oh l renmen m. Kòman Liza renmen w nan? Oh pou m renmen avè l. Non, non, tout jwèt se jwèt kòchèt pa ladan l. E sa m di l oh non e tout. Lanmou pa gen fwontyè. Lanmou pa gen fwontyè. Kòman w renmen l nan? Lanmou pa gen fwontyè, lanmou pa gen baryè. Ou t ap vin la, w ap manje la, w ap bwè la kounya pou e pitit mwen ki t ap vin renmen avè w la. M pa gen san k ap koule nan venn mwen tou. Menm jan m ap manje la, m pa gen san lanmou k ap koule nan venn mwen tou. Afè gadon san k ap koule nan venn ou. Oh, ou rive twò lwen. M p ap damou tou. Ti moun, w ap damou, chache lòt moun pou damou. Men pitit la, mwen menm, m nan twazyèm ane fakilte. M pa ka pou m ta wè se avè w pou l t al renmen. M nan twazyèm ane fakilte. E mwen, m pa nan fakilte tou mwen menm. E se li k nan fakilte? Kòman pou l renmen avè w la la? W ap di e timoun li ye, mwen menm e ti bèt m ye? Mache drive, mache manje nan dènye kay moun. Kounye a pou e pitit la avè w pou l wè pou l ta renmen. Li twò bèl pou l renmen avè m? Oh oh, respektan. Gade istwa mesye. Ou ne timoun. Avè m li p ap renmen, e mwen? Kòman e ou a? M pa ale. Ou pa ale? E mwen li pa renmen? Enben, antouka, antouka, Lilza, si pitit la, si l ap renmen, e pa avè w l ap renmen, tande? E pa avè w l ap renmen. Oh oh. Kounya ou konn nan, ou konn sou galri, ou nan sal a manje, w ap jwenn manje pou manje. Kounya w bezwen antre nan chanm tou. Enben, e fanm ou bezwen la? E pa li menm w ap jwenn. Non, e pa li w ap jwenn. Lè w te byen rele manman w, ou pa renmen m al dèyè manman w. E granmoun ni pou pot plent manman. Sa k ap pran Lilza la? Granmoun ni pou pot plent. Ou pa wè kòman l ap pale avè w? Granmoun pou pot plent. Bon, sa w pral ba li la vrèman? Ou pral pran ni, ou mennen l al kay moun, lè l grangou, ou al mennen l manje yon plat manje. Twòp, twòp sitirans. Derespektan. Kisa w ap rele la? M pral rele papa w, m pral rele papa w, papa w m ap rele la. Pou m konnen. De ki Prevye, derespektan. Je w chèch ou menm. Alo. E mwen ou pa renmen m. Je chèch. Wi, ba paz la. E monchè, pale pitit ou a tande. Pale l, paske m t ap viv avè l la trè byen la, l ap antre sòti manje isi a la. Jounen jodi a pou se nan pitit mwen l wè. Alò, si w pa vle fè l rete, ebyen mwen menm, m a konn sa m a fè. Paske Liza, pitit mwen an p ap ka renmen avè l. Ah, enben, w ap jwenn avè l, l ap vin lakay ou. Enben, oke. Mèsi. Derespektan, pèmèt. Pitit renmen avè w. Renmen avè m. E n ap renmen. N ap renmen? Mwen di n ap renmen. A men sa w pral fè la pou l renmen avè w? Ou pral fòse l renmen avè w? Mwen di n ap renmen. E mwen pa renmen, n ap renmen. Antre mwen, tanpri, antre. Antre deyò, ok? Fè l te ka wè w pou l ap vin di w n ap renmen. Antre mwen.